Ok. Salue konpatriyòt yo, kouman nou ye? Ben se Toya. E mèsi, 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 mèsi anpil. Mèsi avèk anpil nan nou ki rekonèt, ki travay DA t ap fè, ki eksprime sa DA te reprezante pou nou. E mèsi a nou menm tou ki pataje enèji nou ansanm avèk mwen. Ok? Nou genyen yon rapò ke nou pote ba ou, ke komite Toy A avèk ARL, ansanm de desizyon ke yo pran. Ok? E n ap eseye gade, bon la mwen menm m eseye gen yon bagay nan men m pou m gade, paske yo pran le swen ke yo ban m pwen yo, pwen pa pwen, petèt pou emosyon pa anvayi, men m di yo se bon, n ap kenbe, ok? E premyèman, depi lè trajedi a rive a, moun yo chita ansanm la, nou t ap eseye diskite, e fòk mwen raple nou, nou te eseye rele moun yo, bon pa Toya pèsonèlman, men lòt manm nan mouvman yo te eseye rele moun yo, men yo pa t deside pran apèl, yo pa t deside pale avèk nou menm ki nan Toy A, ki nan mouvman ARL, menm si yo pa ta pale avè mwen pèsonèlman, men m panse gen kèk manm yo te kapab pale, men yo pa t otorize nou. Sa mwen vle chak grenn moun konprann sa. E kòm pa rapò a rezo sosyo yo, yo te kominike nou ke pwoblèm nan, e moun yo t ale lajistis, m panse t ap gen plent, tou sa, nou poko resevwa anyen jiska mentenan. Men, gen kèk mezi ke nou pran, non sèlman pou DA, non sèlman, bon, DA m di w pa konn anyen ankò, men pou travay l ap fè a kapab kontinye, li enpòtan pou li, paske si nanm ni toujou avèk nou, gen de seri de bagay ki pou klarifye. Non sèlman pou li menm, men pou fanmi an e pou nou menm tou ki sou rezo sosyo yo. Premyèman, nou di fòk ta gen yon otopsi ki fèt. Nou pran desizyon, nou genyen Mèt Bwawon. Mèt Bwawon se yon moun ki nan Aken. Nou oblije pran li pou li wè kòman li kapab ride nou nan koze jiridik la. Ok? Pou li wè kòman li kapab stope koze antèman, stope li pou nou, pou avan, pou antèman pa fèt avan otopsi. Dekwa nou menm pou nou kapab klè sou koze sa. Dezyèmman, n ap di nou konnen gen anpil zanmi, anpil fanmi, anpil moun petèt ki aji sou emosyon, ki ta swete fè yon bagay pou Da, ki ta swete rann Da yon omaj kèlkonk. Moun ki vle pote kole sitou nan koze lajan, mwen di, m ap di nou sa dirèkteman ke Toy A avèk ARL, mwen menm tou, nou mèt bay li dirèkteman, nou mèt bay lajan dirèkteman a fanmi Da. Ba yo lajan pou yo fè sa yo gen pou yo fè a. Ok? E lòt bagay ankò avèk zanmi Da yo, Da te piblik, Da se te yon pèsonaj piblik ke l te ye. E anpil moun k ap di poukisa lè l te malad la, m pa t vin di sa piblik. Men m panse moun ki pou konprann ap konprann, sa k pou pa konprann p ap konprann. Ok? Sa k pou konprann ap konprann, sa k pou pa konprann p ap konprann. Men Da se te yon moun piblik ke li te ye, gen anpil moun ki ta vle imòtalize Da. Da deja imòtalize deja. Zèv Da yo. M ap envite nou al gade. Da deja imòtalize, men moun ki ta vle plis fè sa d'une façon palpab, m pa konnen, nou kapab toujou fè li. Men, m pa vle kòmsi nou fè li nan non Toy A avèk ARL san otorizasyon. Tanpri souple, Toy A avèk ARL pa ke Toya, men gen yon gwoup dèyè chak gwoupman sa. Mèsi bokou. E moun ki bezwen pote kole pou travèse Da, kontakte fanmi Da dirèkteman. Twazyèm pwen, twazyèm pwen an, se koze moun ki di mwen nan mawon. Toya pa mawon. Men gen de seri de menas ki t ap fèt. Mwen vle raple nou, nou te gon travay, nou te gon batay ke nou t ap mennen. Batay la te gen anpil ènmi. Sa vle di, pa gen pèsòn ki ap tolere Toya nan koze lakilti, nan koze plante pye bwa oubyen motive moun pou renmen peyi yo. M konnen m ap gen anpil ènmi. Si m pa t ap gen anpil ènmi, sinon edikasyon nasyonal t ap fè l. Men e pa bagay edikasyon nasyonal fè. Sa vle di se yon bagay ke m rantre ladan. Nou te deja gen ènmi. Men yo tou veye a tou pandan trajedi sa pase a la pou yo pwofite. Pou yo pwofite, m ap resevwa tout kalte menas. M pa konnen si sòti kot fanmi Da, men li plis ke sa. M ap raple nou, menas yo plis ke sa, e gen moun ki pwomèt mwen kanmenm l ap fizye m kèlkanswa kote yo wè m. Mwen menm mwen toujou di sa, mwen nèg m pran, si m te ka mete bawon nan plas yon moun, m ta di m t ap mete l kòm yon nèg, men m ta di nèg mwen se bawon ke li ye. Prensip nou se prensip bizango. Trayi la, mouri la. Mwen vle n konprann sa. Si se mwen ki gen men m touche nan sa k fèt la, menm si se ta yon, se nòmal, petèt Da te an misyon, menm si se ta misyon li, se konsa l te dwe pase, men si se men m ki touche, ki fè sa k fèt la, ke bawon kase kou m. E kèlkanswa moun ki fè sa, ke l responsab sa k fèt la. Mwen klè sou sa. M trè trè klè sou sa. E dènye pwen ke n ap gen pou nou fè, wè, n ap kontinye onore Da fason ke nou kapab. Da pa mouri. Menm nan vivan Da, m t ap eseye konprann Da. Lè ke nou wè m eseye parèt avè l sou videyo, m ap di Da, poukisa w ap kriye? Da, poukisa w toujou vle ret avè m? Da, poukisa w sesi? M mèt di w an prive, se pi rèd atò. Se pi rèd, jiskaske m al eseye kesyone menm lakay Da, menm manman Da. M di, sa k pase? M di, sa w panse? Sa w panse Da genyen? Paske m vin rive nan yon nivo, menm pye m pa ka leve. M vin rive nan yon nivo, Da pa menm ka aksepte ke m pou m ta gon timoun. Pou m ta gon pitit. Ok? Sa vle di m te vle konnen kisa k ap pase Da. Èske yon moun ka renmen moun nan yon nivo kòmsi pou l pa kapab dispanse l? Ok? Wi, m konnen l pa ka dispanse l, men pa Da te vrèman ekstrèm. Li te vrèman ekstrèm, men m fini pa konprann Da te gon misyon. Da te gon misyon, li akonpli misyon l lan, e n ap kontinye, Da dwe rete vivan, rete vivan, vrèman vivan. M pa vle apre 2, 3 jou oubyen apre 3 mwa, tou sa fini non. Da dwe toujou prezan. N ap fè kèlkanswa sa ke nou kapab pou nou wè kouman nou kapab e onore Da. Rann Da rete vivan. E ou menm fason ke ou ka rann Da rete vivan, se eseye fè sa Da te renmen. Eseye fè sa Da te gen misyon pou l te vin fè a. Da konnen m renmen li anpil. Gen anpil moun, bon, moun yo pa t vle m al sou entènèt, yo pa vle m ale al li kòmantè, men m oblije met fanm nan fanm mwen, mwen li l. Mwen li l, paske mwen menm mwen frape, m konnen, m fini pa aksepte, mwen se vodou. Mwen se vodou, sa vle di, Da, m rekonèt ke l te ka gon misyon. Nan vivan Da m pa t ka konprann li, m ap eseye konprann li, lè m pa ka konprann li, m eseye bay vag. Se pa nan lanmò l m ap vin eseye konprann. Ok? M konnen Da te an misyon. Da se yon timoun ki an misyon. Ok? Men, kòmsi jan ke bagay la t ap defile a la, m di tèt mwen, si l gon misyon, e dènye videyo ke m fè a Da, mwen te di Da menm si m travèse, mwen tyen aske l ranplase m. Paske pou Da, si m pa la, li pa bezwen la tou. Li te prè a tou. M te di l non, si m travèse, li dwe kontinye travay la. E, byen etonamman, Da te reponn mwen nan videyo a pou l di m, si m pa la, si m pa la, e mwen dwe kontinye. Se premye fwa Da pral ban m yon repons parèy. Premyè fwa. M toujou konn ap di l sa, kit an prive, men li te rete l di m sa, e m ap chache nan ki videyo l ye, m kwè e nan dènye videyo ke nou fè. Pa dènye, avan dènye videyo a ke li di m sa. Sa vle di m rekonèt ke Da te gon misyon. Men sa ki pi fè m mal, ki fè m mal nan tout koze a, e bon, yo pa t voye m vin fè tout bagay sa, men se kanmenm, m oblije moun yo konnen tò ya. Sa ki pi fè m mal, non sèlman m oblije aksepte Da te gon misyon, m oblije aksepte separasyon an, men m oblije aksepte yon akizasyon ke yo di mwen touye Da, e m oblije aksepte tout chatiman, tout grenn betiz. Mwen di nou sa deja. Manman m gen 4 pitit. La m met paran m nan kouri. Se klè. Men m te toujou di manman m, konnen w gen 4 pitit, ou fè Ayiti kado yonn. Tout betiz nou ap di, nou menm pèsonèlman, m te atann ke n ap di l. M te atann a sa. Men malerezman, sa pou m te fè pou Da, mwen te fè l. Ok? Sa pou m te fè a, m te fè l. M konnen n ap di tout betiz, menm lòske nou pa te bay travay la enpòtans, nou pa t bay Da nan travay li enpòtans, men m t ap tèlman kontan pou Da ta wè kòman l arive motive nou pou travay la, m t ap vrèman kontan. Men malerezman, m espere nou pa kite bon, se lè Tòya pa la tou, pou n ap fè l konsa. Meyè fason ke n kapab onore Da, se mete men nan travay la. Ou ka toujou pa vin jwenn mwen dirèkteman, men nan lokalite w, nan katye w, gon ti Da ladan l. Pa gen pèsonn ki panse m t ap rankontre Da. Mwen kontre Da an 2019. Pa gen pèsonn ki te konnen Da te gen tout Da sa lakay li. E rankont mwen a Da se te yon bagay tèt chaje. Yon timoun ki pa konnen w, ki espante sou ou e ki pa menm vle ret kot fanmi l ankò, men mwen menm m pa t kapab eseye konprann li. Men ou menm tou nan lokalite w. Gen anpil moun k ap di yo p ap fè byen. M pa dakò n di sa. M pa dakò n di n p ap fè byen. Toya ap toujou fè byen. La m kapab avanse a plis taktik. M kapab avanse a plis taktik paske mwen menm m se moun ki fè moun konfyans a 100 pou 100. Mwen se vodou. Mwen se vodou, prensip bizango m se trayi la mouri la. Sa vle di mwen oblije fè w konfyans pou m kapab travay ansanm avè w. Ok, m kapab avanse a plis taktik, men m ap toujou fè konfyans. M ap toujou fè konfyans paske se nòmal. Se nòmal travay la mande sa. Ou menm ki genyen pou sipòte yon moun, sipòte l. Sipòte l. Pa di w p ap fè byen. Pa di sa. Mwen menm m konn di tèt mwen, paske m se yon jenn fanm. M se yon jenn fanm, m poko gen pitit. Pou moun k ap di si Toya pa gen pitit, non, m poko fè pitit. Ok? Pafwa m konn rive nan yon nivo, pou tout timoun sa yo ap fè m pale, pou m ap fè tout travay sa yo, m di tèt mwen, poukisa m pa ka, poukisa m pa bay vag? Men m pa kapab. M pa kapab e m fini pa viv avèk misyon ke m genyen an. M pa kapab. E pli gran fyète m jodi a, se paske m vodou. Se paske m vodou. Pi gran fyète m, se paske chak grenn moun ki nan Ginen gen posibilite pou yo wè èske Toya gen a wè avèk sa k rive a. Pi gwo fyète m se sa. E mwen te toujou di nou sa. E se youn nan rezon k fè yo pap vle nou wè, yo pap vle kite nou e adopte vodou. Paske ou gen posibilite pou li yon moun. E si m pa t nan vodou, si m pa t konn reyalite m osi, pou moun k ap di m poukisa m pa t mennen Da lopital yo. Paran Da te di m pa mennen l lopital. E menm lòske paran Da di m pa mennen l lopital, mwen al nan famasi. Mwen kontakte mis, premye mis m kontakte m pa jwenn li. Li te rete nan Maseyan. N ale, li di l pa gen materyèl, pa gen bagay. M revoye ankò Aken. M di menm si m pa ka deplase, men eksplike ka pou mwen. Mwen gentan, yo gentan ban m sewòm, pakèt bagay. Mwen fè tout. Malgre paran di m pa mennen l lopital. Paske m gon reyalite ke m viv. Ou wè paran sa a, ki ta di m pa mennen pitit lopital, m ta mennen l lan. E laprèv, nou wè tonton Da mennen l lopital, li rantre l pran l. Li t ap rantre pran l. Se sa k fè m toujou di nou konsa, nou dwe konn reyalite nou. Se vre w kapab syantifik, jan ke w di l la, men si w pa konn reyalite moso tè sa, ou p ap kapab viv ladan l. E ou menm ki la tou, ou wè si paran te di m pa mennen l lopital, mwen menm m t annik ale, oubyen li te gon bagay se lopital la li ta mouri, ou konn sa ou menm ou t ap di? Ou t ap di o, e li wè l fin bay li, l fè espre l al bay li lopital. M gentan konn tout sa n ap di. M te gentan konn tout, tout sa n ap di. Se pa sa, sa ki fin fèt la, mwen menm, si gon bagay ki ta rive, m panse paran Da t ap ansanm avèk mwen. Se sa m te kwè, se sa m te panse. Se pou sa m t ap travay tou, ou konprann? Pou n mete nou ansanm tou sa. W ap gade pitit mwen mouri, nou pa bezwen pè, m p ap kriye ankò. Pitit mwen mouri, m p ap gen chans pou m asiste l. Se tou sa yo ki petèt deranje m, a chak fwa m sonje sa fè m mal. Men m pwomèt nou, gen lòt timoun dèyè toujou. E m pa bezwen di w, Da te konn kriye, Da t atache, gen lòt ki pi mal ankò. Ok? Men m espere ke yo konprann. M ap tou lanse yon mesaj, m konn anpil nan yo ap swiv Facebook. Mwen la, mwen pa mouri, gen anpil moun k ap kouri ke bri ke asasine m. Non, yo pa asasine Toya. Paske yo pa jwenn Toya, ok. Men mwen la, travay la ap kontinye. Pou moun ki voye tout mo dankourajman yo, mèsi anpil. Pou moun, se nòmal. Gen moun k ap di moun poukisa w pa tann pawòl anvan w jije, men gen moun tou ki prè, ki prè pou defann Toya. E mèsi. E moun ki prè pou defann Toya, li pa fè l konsa konsa. Nou chak lakay nou, nou gon bitasyon. Mwen vle n konnen konn gen espri bitasyon an nan tèt nou. Nou dwe konprann lè w se ginen. Lè w se ginen ou gen posibilite pou li yon moun. Nou jis bezwen gen konsyans. Nou jis bezwen ayisyen. Nou jis bezwen moun. Men depi w moun dabò, lè w gen bitasyon lakay ou, kote m chita la m ka annik gade kisa w fè ki mal. E se sa k fè kolon an pa vle w aksepte l. Se sa k fè kolon an pa vle dakò w ayisyen. Non cheri. Da p ap mouri pou granmesi. Da pa travèse pou granmesi. On fwa ke l te di m si l travèse m dwe kontinye, m te di l sa, men l te di m sa an retou, m dwe met fanm nan fanm mwen. Li manke m. Da ap manke m anpil. Men m dwe fini pa aksepte se misyon l, misyon l rive la, mwen menm mwen dwe kontinye sa k pou fèt la. N ap kontinye sou menm lanse a. Jan gen anpil moun ki di gen anpil ti Da, plizyè lòt kote, e ou menm tou, pa tann se Toya ki rive nan lokalite w. Men mete men, pwofite mete men. Se youn nan fason pou di Da, Travay ou t ap fè a enpòtan. Pa fèt ke Dida, ou manke m, ou sesi. M pa vle n fè ke sa. Pa di ke ou p ap fè byen pou moun. Non, pa ditou. Paske lanmou m jwenn nan Da, ta sanble menm si m ta fè yon pitit, m p ap jwenn lanmou sa. Paske menm manman Da pa t jwenn lanmou Da bay. Ok? Pa di ou p ap fè byen pou moun. Mèsi bokou. E nou eseye, nou poko jwenn rapò si y ap kanpe antèman pou otopsi a, men n ap fè nou konnen. Men dezole komite Toy A avèk ARL, li te ekstrèmeman enpòtan pou m te fè ti pale sa ak moun yo. Premye pwen an, se te nou fè eseye kanpe antèman pou nou wè koze otopsi a. Dezyèm pwen an, se te koze pa gen otorizasyon. Nou pa otorize moun ranmase lajan sou non Toy A avèk ARL pou fè kwakseswa pou Da. Men ou menm, si w ta bezwen pote kole pou sa k rive a, e trajedi ki rive a, nou kapab kontakte fanmi Da dirèkteman. E anpil nan yo te bay nimewo telefòn, nou kapab kontakte yo. Lòt bagay ankò, m ap tou di nou, se pa paske nou pa vle pran kontak avèk fanmi Da. Bon, se mwen yo bezwen, se mwen yo bezwen gade, se mwen yo bezwen wè. Men dezole, yo p ap ka wè Toya paske pou yo, yo panse se yon ti bagay ke yo menm. Men la kounye a tout ènmi an, menm ènmi travay la, menm lòt sektè ki kont vodou a, yo tout pran la. Sa vle di tout pran depi yo wè Toya, yo bezwen fini avèk Toya. Sa vle di se pa yon ti bagay piti ki la. Se pa yon ti bagay piti, moun yo atake m sou tout pwen. M ap resevwa menas chak jou sou telefòn mwen la. Gen moun ki pwomèt mwen yon grenn bal kanmenm, gen moun ki, yo di m tout kalte bagay. Men m eseye kanpe. Gen moun ki ekri m sou WhatsApp, dezole, n ap rele m, dezole m poko kapab pran yo. Men m panse ti pa ti pa m ap kapab. M gen plis ke 5000 moun la ki ekri m. Men m poko kapab reponn moun yo. Ok? Epi lòt pwen an, e dènye pwen an, se te pou onore Da. Sa k gen pou fèt la, komite Toy A avèk ARL ap fè l, paske Da pa mouri. Kò Da ale, men nanm Da toujou la. Mwen menm m ap oblije fè fas avè l, paske se pa pitit m ap soti la pou m pa pote yon bagay pou li. E tout timoun mwen yo. Mwen gon yon sòt datachman avèk moun, se konsa m fonksyone. Paske m vle gon familyarite avèk moun yo. M panse se sa k fè sa kraze m nèt. Men m panse m dwe konsa paske m pa ka chanje. M pa kapab. Se yon misyon. Mèsi anpil. E prepare nou pou demen. Demen ap 29 janvye. M te prepare pou m te fè ti fèt pou Da. Malerezman Da pa la, men m ap mande nou, nou chak prepare bouji nou. Prepare mèch nou. Limen l nan non Da. Da gen fòs, li gen enèji, li gen nanm. Da ka batay. Sa k pase a Da kont pou l fè l, pou l fè sa, sa pou l fè a. Da gen enèji, Da gen fòs, Da gen detèminasyon. Da pi rèd ke Toya. Ok? Ou menm ki kapab limen yon bouji nan non Da, pa neglije fè l. Demen pa neglije fè l. Se ekstrèmeman enpòtan. Mèsi pou lanmou nou. Mèsi a tout gwoupman yo, moun vodou yo, mezanmi chapo. Chapo, chapo pou nou. Mèsi anpil, anpil, anpil pou sipò nou. Paske m toujou di moun yo sa. E lè w wè Toya, w ap joure Toya. Se pa ke Toya. Toya ap mennen yon batay. L ap mennen yon batay pou peyi. L ap mennen yon batay pou vodou. L ap mennen yon batay pou peyi l jwenn granmounite. Sa vle di se lè si w atake m, se pa ke Toya ou atake. Ou atake tout yon pwojè, yon sosyete. Ou atake tout yon nasyon. Ok? Ann kòmanse pa nou menm. Si n pa nou menm, nou p ap ka chanje lakay. Mèsi pou mo ankourajman nou. E mèsi pou enèji yo, m resevwa yo. Mwen resevwa chak grenn enèji wè n voye ban mwen, m resevwa yo. E se paske enèji pozitiv la pi fò ki fè m ka kanpe. Malgre tout betiz moun ap di. Mèsi bokou, se te Toya. Prensip la se trayi la mouri la. Trayi la mouri la. Si se mwen menm ki gen a wè, e pou bawon kase kou m. Nèg pa m, si m ka met bawon nan plas mwen, se yon enèji, men si m ka mete l nan plas imen, m pran l pou yon nèg. Sa vle di se nonm Toya. Sa vle di kèlkanswa sa k fèt la m fè, m pa menm pa rive sou ogou. Bawon dwe kase kou m. E kèlkanswa sa k fèt la, ke bawon mache l fè travay li. Ok? Mèsi bokou, se te Toya.